Gad kòman m ap pran yon bèl frechè la. M tande yon nèg avanse y ap bay nouvèl nan radyo kareman pou pèmèt. M tande yo di m Pè Erik gen pou poze kandida. Bon Pè Erik pa t menm vle kite poul moun yo an repo. Andeyò mwen menm ki te pran Pè Erik nan vòlò poul moun. Kounya la si Pè Erik gen malè l al poze kandida peyi a vin tonbe krizi bòt yo. Mwen si kwè non m ap kanpe an kwa. M konn l ap vin kote m kanmenm. Banm fè w kanpe. Pikip! Tonnè krizi bòt yo. Pè Erik sa a se yon pwoblèm. Ok, m ap tann. Alo Tibwa! Oh! A monchè Tibwa, ou konnen m bezwen w monchè. Bon ou konnen fò m senatè kanmenm. N ap pase sou 100 monchè, n ap pase sou 100 monchè. Ou pa gen pwoblèm, ou konnen a m te ba w yon 2 douzèn zam. Ebyen monchè m gen yon douzèn la k pral vin ankò. Fò nou bon eleksyon an kanmenm. M pa ka pa bon. E ou konnen mon konpè m nan. E viv la non monchè. Monchè m ap tcheke misye la fò m jwenn a misye jodi a. M pran wi m pran yon zam pou li. M gen yon moun k ap vin la genlè se genlè se Pè Erik tonnè krizi bòt yo. M ap pale a misye m ap rele w talè tande ti bwa. Si se Pè Erik k ap vin la. Ti bwa non. E pa Pè Erik tonnè oh Pè Erik. A monchè ti bwa non. Dat m ap tcheke w ti bwa non. A monchè. Pè Erik. Ti bwa non salye m monchè. Men pa gen danje. Pè Erik. Chèf lakay ou a wi Ti Kote w konn valiz sa? Sa m konnen valiz sa? Ti Mwano konnen m ap chache w nenpòt jou m pa wè w. Esplike m. Ou pa janm vin jèn gason. Non m wè w jèn gason. Sèl bagay ou kite vòlò poul. Nou kite bay zam ou jan ou konnen. Ou konnen ou konnen m vle antre nan politik. Èske ou pa prè pou sa? M sou radyo wi. Koun Pèrik wi. M sou radyo wi. Sou radyo w ap vòlò. Nèg ou bliye w te vòlò poul se mwen ki te ou te di m pa t pale sa. Men ou pa bezwen pale sa monchè. M ap pè w. M ap di w ti pawòl. Si bon mezanmi Pèrik bon ou potko anyen ou t ap vòlò afè moun. Kounye a si w al kandida pou senatè Pèrik bon kounye a peyi a pa mele. Kè m poze w yon kesyon menm. Kiyès ki vòlè Ayiti? Kiyès moun ki vòlè Ayiti? Mande m m pa konnen. Ou mete mete m nan tripotay, nan politik ou bezwen mete m. Paske m pa gen vès sou mwen, lè m met vès se lè a m ap vòlè tande. Anben pa gen danje. Anben eskinse w ap eskinse. Ou konnen, ou konnen m bezwen yon baz, m gen baz la deja. Men se ou k ap kenn baz la. Ou bezwen yon baz? M gen baz la deja. Ki baz ou bezwen? Baz bagay pou yo met nan dwèt la? Baz la bay fanm monchè. Monchè men kòman l ye. Fè rapid. M gen yon baz, òtrejou m te voye yon 2 douzèn zam. Ale, kounye a m gen yon douzèn la, men. M te la m pa la. A monchè, m ap bay yon lajan k ap pale wi. Men se ou k ap kenn baz la. Mwen k ap kenn baz la? Se ou k ap kenn baz la. M di Tibwa sa deja. Tibwa konn sa. Pa gen danje. Tibwa konn sa. Ale di sa li menm, e li menm, se li menm ki lavi a, pa vre? Ebyen sa sa, nèg, m gon 2 douzèn lakay la. Yes. M gon 2 douzèn lakay la. Ale di kounya la sèl w ap ban mwen pou m al fè, pou m al fè moun vote pou ou, pa vre? Monchè fò m senatè. Pa gen danje. N ap pase sou 100 moun. Pa gen danje. Ebyen pa gen pwoblèm non. La si w gon lòt moun ankò ou konnen ki gen grenn. Yes. Grenn sal yo rele sa. Kounya sa ale di w ban mwen, pa vre? Sa m ba ou l. Konbyen kounya la kot m ap jwenn bal met ladann? Bal? Monchè depi m ba w zam nan bal yo ap fini monchè. Anben pa gen danje. Depi nou sou mouvman. Ban m koumanse foure l la. Sere l lwen. Sere l lwen. Ou konnen gen jouda. M sou radyo deja. M sou radyo deja. M sou televizyon tout bagay. Anben pa gen danje m prale wi. M sou televizyon wi. Si w pa konn televizyon, ou te gen Pè Erik ou pa ka pa renmn Pè Erik. Pa gen pale anpil. W ap tou ret la, w ap tann lòt de moun pa vre? M gen moun m rele la m ap vini. Non. W ap tann yo la. Bon m pa konprann sa m ap fè. W ap tann yo la pito. Anben tann m tann yo la paske. Anben pa gen danje. M t ap pale a Tibwa. Ke m kontinye rele Tibwa. Pa gen danje. Paske fò m pale a Tibwa. Pa gen pwoblèm. Ey, anben ban m ale. M pral fè nèg yo tande. Enben ok, enben n ap wè. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Way Pè Erik m bliye yon bagay m pa di w. Tann, m bliye yon bagay. Tann. Pè Erik konn sa k pase. Ou konn sa k pase, ban m di w pawòl. Kanpe la. Kanpe isit la la. Kanpe la. Ou pa ka fè kon senatè. Non, kanpe la. Kanpe isit la la. Ou pa ka fè kon senatè. Kounya la pou ban m zam, kounya pou m al fè moun pou ou, kounya. Kisa w konn fè nan peyi a? Fè rapid. Kisa m konn fè? Di m kisa w konn fè. Kisa m konn fè? Hein? Ou konn sa k pase? M pa konn sa k pase non. Apa misye gen men Ou fout vòlò non. Men kout zam mwen, m pa nan rans avè w.